Bonswa, bonswa, enèji pozitif pou nou tout. Jodi a nou pral pale de plizyè dans. Dans nou pral dekòtike la yo pa fè pati de dans rityèl yo. Se yon asosyasyon oubyen yon latriye dans ki regwoupe yo anba yon banyè ki rele konbit. Nan tradisyon nou, konbit vle di lè plizyè moun met tèt ansanm pou yo fè yon bagay. Konbit vle di mete men pou n vanse. Konbit vle di men anpil chay pa lou. Konbit vle di ann pote kole, ann viv ansanm, ann fè kolòn, ann rasanble. Depi n ap pale de konbit, n ap pale de dans ki gen rapò ak sakle, plante, wouze, rekòlte latè. Travay la kòmanse depi nan prepare tè a pou rive nan moman kè kontan an ki se moman rekòt la. Pou chak etap sa yo, gen yon seri de dans ki mache. Pa egzanp, nou gen djoumba ki se dans kouzen zaka a. Nou gen kontredans ki se dans an jeneral ki mime moman travay peyizan yo, tankou sekle, plante, wouze. Aprè, nou genyen dans de jwisans yo, ki montre kontantman peyizan yo lè gen bon rekòt. Pa egzanp, nou gen rara, rabòday, mazoun, chayopye, pou m site sa yo sèlman. Nou menm gen kèk dans de jwisans ke nou ka konsidere tankou dans de salon. Kongo pa egzanp, dans de l'amour. Nan tan ki te konn gen konbit lè m te jèn, pa t gen zafè peye peyizan. Paske se yon fyète pou chak vwazen ede yon lòt. Dans ki anndan konbit yo, se sa nou rele dans popilè yo, e rabòday se youn ladan yo ki pi popilè toujou. Ou jwenn li tout kote. Nan peryòd kanaval, si kanaval la pa gen yon bon rabòday, kit se gwoup rap, rasin oubyen konpa, mizik la p ap mache nan san nou, l ap ankò yon bagay. Rabòday pa vini avèk DJ yo kontrèman ak sa anpil moun panse. Se yon rit mizikal ki mache ak tout dans li e se youn nan eritaj ke zansèt yo kite pou nou. Rara rabòday Kongo mande anpil koulè paske depi tanbou make, dans sa yo se lajwa y ap selebre.